tout moun. Byenvini sou chanèl JNM Sport 101 lan. Se Jojo ak Makòs ki pote l pou nou. Nou sou Facebook, YouTube e nou menm gen pwòp aplikasyon pa nou ki disponib sou App Store and Play Store. Just tape JNM Sport epi n ap jwenn aplikasyon sa. Depi nou di JNM nou konnen nou pale de spò, foutbòl, baskèt, tenis, volebòl, etc. Kidonk, n ap di tout moun pa bliye abòne avèk chanèl YouTube nou an e paj Facebook nou an. Jodi a, nou pral pale de spò. E souvan, nou genyen Coach Roland ki vin fè analiz teknik nan emisyon pa nou yo. Bon bagay! Yes, yon gwo bonjou oubyen yon gwo bonswa pou tout moun. Sa pral depann de ki lè e ki kote ke w ap gade epizòd sa. Nou antre lakay ou pou yon lòt fwa pou nou pote yon bèl epizòd pou ou. E kòm nou konnen l, se chak lendi randevou an ye. Lendi pase, mwen pa t santi m twò byen. Nou pa t pote epizòd pou ou, nou eskize nou. Enben, mwen ak Marcos, nou tounen jodi a pou nou pote yon bèl epizòd pou ou. Marcos, kijan w ye, kijan tout bagay ye? Anfòm men, n ap salye tout moun. Men, jan w sot di l talè a, lendi pase nou pa t ka la. E jodi a, nou la kanmenm, nou fè tout sa nou konnen pou n ka la pou n pote bon nouvèl pou moun yo. Sa k ap fèt menm? Bon, ou konnen, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Nou sot fè yon semèn pase la, n ap gade Lig dè Chanpyon, epi nou gade playoff ki kòmanse nan wikenn nan. So, e jodi a, se sa yo nou pral pale de yo la. Nou anfòm, men, nou anfòm, n ap gade, Anpil baskèt, wi. Anpil baskèt, anpil foutbòl. Wi, anpil baskèt, anpil foutbòl, anpil kòlè, anpil, anpil, anpil bouch long, anpil plenyen, tout, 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 tout antre nan spò a, paske depi w ap gad spò, pa ka pa plenyen, non. Pa ka pa gen plenyen, paske poko ekip ki pèdi. Ah, bon, wi, gen pèdi, gen. So, jan n di an, te genyen Lig dè Chanpyon, quart de finale retour. Se domaj nou pa t gentan kouvri match ale yo. Men nou ka pale de match retour yo, Marcos. Nou genyen, kapab di final Lig dè Chanpyon an ki gentan jwe avan final la, ki se te Manchester City kont Real Madrid la. Epi genyen PSG ki met 2 vwalo pwòp, ki fè yon remontada, genyen ekip Dortmund nan tou ki fè yon remontada. Epi Bayern ki pase de justès kont, M pa rele sa remontada non. Ah, ok. Bon, lan sans m di remontada, e pa kòmsi te gon gwo skò, but yo te pèdi match ale a, epi yo bat match retou a, pou yo jwenn kalifikasyon. So, ann kòmanse, m pa konnen kote w vle kòmanse, m pa konnen, m ap kite w chwazi ki bò w vle kòmanse. N ap kòmanse nan final la, nou fini nan final la. Kòmanse nan final la. Paske lòt match yo, m panse, bon, apa de Dortmund, m panse petèt gen moun ki t ap tann Atlético t ap fè mye. Men apre sa, pa gen anyen ki etone m vrèman. Paris Saint-Germain, depi lè m wè Raout pran katon wouj la, m di ok, pa gen match ankò. E sa pa etone m ke match la fini jan l fini an. E Bayern Munich sou Arsenal, bon, sa m te ka di l te yon ti jan sere, men kanmenm, sa pa etone m tou. Men se match Real la avèk City a ki gen tout atansyon Lig dè Chanpyon sa ane sa. Bon, nou pral nan. Ou mèt pale, ou mèt fini. Se byen malere ke mwen menm se pa yon match m te ka gade an full, se yon match m al gade nan review, nan highlights, m gade yon pakèt lòt videyo, m pa gade match la an plen vrèman. Men m panse se final la ki te jwe, lè w ap gade tout ansanm 2 match yo. E jan tou lè 2 coach yo abòde match yo, e m panse se yon leson pou mond foutbòl la, pou moun ki aple pou vin coach, pou moun ki aple pou chwazi yon fason pou coache moun. Li gen yon pakèt bagay ladan l menn. E m ap mande tou si e pa youn nan pi gwo match-up ki genyen nan mond foutbòl la aktyèlman. E nou te jwenn Barcelone, e Barcelone Real. Ah, poze non. Poze non. Poze monchè. Yè, Klasiko jwe. Ou panse Klasiko sa te gon valè? Tankou se yon match amikal ki t ap jwe pou mwen menm. M pa gad Klasiko a non. M pa menm ka opine de Klasiko a. Se rezilta m wè sèlman, wi. Yeah, li pa t gen okenn valè, li pa t gen anyen ki te an je. Klasiko sa, mwen, m sezi, m wè Ancelotti vini ak tout nèg li, li vin an starting 11, li jwe ladan. Mwen, m t ap bay ekip B a jwe, sa k pase pase, mwen. Pou montre nèg yo kote ke yo pa gen anyen pou m ap goumen pou li la. E sa k bèl la, m santi si Barcelone te bat, yo ta pral fè fèt. Oh, yo t ap fete, yo t ap fete. Y ap fete, yo t ap fete. On klasiko ki pa gen okenn anje ladan menm, Barcelone ki pa gen anyen pou l pwouve, anyen pou l fè pandan ane a ankò. So, e ki fini 3-2. Bon, nou pa rete sou sa. Men pou match Manchester City, Non, men avan al nan City a, m gon bagay, m gon kesyon m t anvi poze w, ki tou piti sou PSG Barcelone nan. Kisa w, paske m wè gen anpil moun ki ap pale anpil pou katon an. Kisa w panse de katon wouj Araujo pran an? Bon, mwen menm m wè gen fot mwen menm. M wè gen fot tou. M wè gen fot. So, m pa konprann poukisa gwo diskisyon sa, menm Xavi tou. Menm Xavi plenyen tou. Menm nan match klasiko a tou, mwen menm nan match klasiko a. Misye gen plis katon wouj antank antrenè ke jwè. E misye pran katon wouj la vrèman, hein? Li pran katon wouj nan match Paris a. Yeah, misye pran katon wouj nan match Paris a. Sa, Xavi pran nenpòt 4 a 5 katon avan match Paris a pou sezon an. Ane pase li te konn pran yo tou. E mwen gen yon ti remak. Mwen gen yon ti remak nan match sa tou piti. Pou m pale de li, fòk nou soulinye tou pou nou bay Enrique, pou nou bay Enrique respè l nan match Barcelone nan. Rezon k fè m di sa, Enrique gentan konn kijan l pral bat match li. Malgre ke Barcelone vin fè yon gòl sou Paris Saint-Germain, l ap mennen 1 a 0, ki vin fè ke Barcelone vin genyen yon avans de 2 gòl nan 2 match yo. Men Enrique konnen ke li pa ka pèdi match la. Kisa Enrique fè si yon moun ki te gad match la, depann a ki zye moun sa te gad match la. Rezon ki fè mwen di ke fòk yo bay Enrique yon respè nan match la. Enrique gentan vin avèk plan l, Enrique, pou moun ki t ap gade match yo, depann de kijan ke w gad match la, gen moun se gòl yo vin gade nan match, mwen menm mwen gade, mwen vin gade gòl tou, m vin sipòte ekip mwen, mwen eseye aprann de match la tou, pou lè ke mwen pral pale de match sa, pou m ka byen eksplike nou sa m te wè nan match la. Mwen wè yon ekip Paris ki malgre ke li pran gòl bonè nan match la, ki te gentan konnen ke nenpòt jan li ye a, n ap ka jwenn mwayen pou nou pase sou Barcelone. E ou wè yon Enrique ki te jwe yon high pressing sou ekip Barcelone nan, men yon high pressing ki te gen yon eleman ke ekip parizyen nan pa janm press misye, ki se Araujo. Yo konnen misye pa bon bal o pye, yo konnen ke misye pa ka fè pas, yo make tout moun, tout moun jwenn high pressing, epi lè misye gen boul la, yo kite l lib. E se misye ki fè movèz pas ki pral fè l pran katon wouj nan tou, Marcos. Misye fè movèz pas li, epi Paris rekipere, pas la fèt nan do misye ankò, epi gòl. E kisa ki vin rive mwen menm, kisa ke mwen vin wè nan match la, se ke malgre high press la, Xavi m pa konnen si se pare li pa t pare pou sa, oubyen li pa t panse ke li te ka pran gòl, oubyen li te ka pran katon wouj sa, men Cubarsí pa vrèman koupab sou aksyon an. Byen ke misye te lwen de Araujo, paske se misye ki ta sipoze gentan vin fè kouvèti lè Araujo, lè yo bat Araujo a. Men ann pa bliye misye gon lòt jwè ki te ansanm avè l. M pa ka raple m ki jwè ki te ansanm avèk misye devan, ki di misye oblije rete pre jwè a, se paske 2 lign lateral yo gentan monte yo menm, ki di te vin rete 2 nèg sa sèlman dèyè a ki te yo menm 1 kont 1 yo chak avèk yon atakan. E se yon pozisyon ke lè w lage 2 aryè santral 1 kont 1, ki di gen de move desizyon ki pral fè, ki di nèg sa konnen ke m oblije rete a nèg pa m nan, a nenpòt sa k pase a, e lòt nèg la konnen mwen menm tou m oblije, nèg ki gen boul la, m oblije eseye defann li jiskaske ekip, lòt ekip la, rès ekip la ta retounen, men se pa t le ka pou Araujo, paske li ap kouri, li maladwat deja, e li pa gen le chwa. Li te ka pa fè fot la, wi, men li oblije ap eseye catch up a misye paske pa gen moun ki pral fè kouvèti pou li, e Cubarsí pa ka kite jwè pa l la pou l vin kouvri pou misye, ki di Chak nèg mennen batay pa yo e misye klèman fè yon fot ki te petèt kapab mennen a yon gòl si misye pa t fè fot la. Men si m nan pozisyon sa, si w nan pozisyon sa, kisa w ta fè ou menm Marcos? Mwen menm si m nan pozisyon sa, m ap reponn kesyon an, si m nan pozisyon sa mwen menm, match a 1 a 0, m ap kite ekip la egalize, epi m p ap pran katon wouj lan, petèt ke m gen dwa pa pèdi match sa. Yeah, m dakò avè w paske nan sitiyasyon w ye a, nan sitiyasyon w ye a kote ke match nul lan p ap tiye match la. Ou konprann sa m vle di w la? E match lè fini ankò pa bliye katon wouj la se 28, 29èm, 29èm minit de jeu. 35èm, yeah, 29èm, 35èm minit de jeu. So, si katon wouj la bonè konsa nan match la, e kòmsi se yon match yo gate nèt. Paske 30 minit jwe, rete 60 minit omwen avèk arè de jeu. So, ret anpil match. Ret anpil match. E so, m panse se te, pou mwen, daprè mwen menm, se move chwa. E pi bon chwa, se kite misye rive sou gadyen an, sa k pase al pase. Li ka rate, li gen chans pou l rate fas a gadyen an. So, pran katon wouj byen bonè konsa. Egzakteman. Ann imajine lan move desizyon ke w ap pran, ann imajine final koup di mond 2022 a, si defansè ki te avèk Kolo Muani an te deside fè fot sou li tou. Yeah. Ki di, gen de desizyon lè w ap pran yo fò w reflechi. Paske ou menm, ou di 35 minit de jeu epi ret 60 minit de jeu. Ki di, mwen m ta pral met nan tèt mwen, ok, si misye egalize, si misye egalize, m pa pran katon wouj lan, ok, nou gen chans nou pou n jwe match la. Kounye a m al pran yon katon wouj, m pa konn ki jan match la pral ye, èske nèg yo pral bat nou nèt oubyen èske li pral fini a egalite 2, li pral fini 3 a 2, epi pou pou fini 3 a 2, 3 a 2 ankò, epi kounye a pou n al nan pwolongasyon, ki di ekip la pral jwe 90 minit san ou menm, ki di èske ekip la ka reziste, ekip la pa ta kapab. Men, ki chanjman ou t ap fè, si se ou menm si w te nan plas Xavi, kiyès ou t ap retire nan match sa, lè Xavi fè chanjman pou l antre Martinez nan match la antanke yon aryè santral kounye a? Bon, misye antre Martinez an plas e kiyès ankò? Nan plas kiyès ankò? Nan plas ti piti 16 an, Yamal. Yamal. Bon, petèt ke, bon, m panse sa se yon chwa pèsonèl. Petèt mwen konsa, mwen m pa t ap retire Yamal. Èske Barcelone gade ane sa la, swa pou 3 jwè ki pi enpòtan nan ekip la, m panse Yamal se youn ladan yo. E kèlkeswa jan ekip mwen ta ye, m pa t ap retire Yamal, m t ap plis anvi retire yon jwè tankou Lewandowski oubyen Raphinha. Tan ke m retire Yamal pou m vin kouvri defans lan ki deja gen pwoblèm. Paske lè yon ekip ap jwe avèk mwens jwè, m panse ou bezwen jwè ki ka debloke w pi fasil, ki ka drible, e ou bezwen jwè ki gen vitès. Yeah. Aprè mwen menm pou Lewandowski te sòti, mwen mete Martinez. So m pa t ap fè chwa Yamal la. Pou mwen, Yamal la, li pa t ap fè sans. Se dènye bagay ki t ap nan tèt mwen se Yamal. Mwen menm tou, mwen, lè katon wouj lan pran, epi m t ap, nou te gon, nou te nan yon group chat, mwen menm, Philippe, epi n ap pale, m di yo, chanjman pou Xavi fè, se retire Lewandowski. Pa paske, li 30 minit, ou poko ka jije yon jwè ap mal jwe, men m kwè ke Yeah, e pa paske l ap mal jwe. Yeah, lè w pran katon wouj nan ban defans ou, m kwè ke espesyalman ou pa gen kontwòl match la vrèman, depi menm lè w ap mennen ou pa gen kontwòl match la, m kwè ke, e m t ap baze sou mennen m nan tou, m t ap di bon, m ap retire atakan m nan, e m ap kite Yamal, paske sa k vin rive, ki fè mwen menm mwen t ap fè chwa sa pèsonèlman, se paske ou toujou bezwen nèg yo k ap make sou lèl la pou ede lateral yo. Lewandowski tounen vin make, li fè tout sa l te gen pou l fè nan match la. Men mwen menm pèsonèlman se li m t ap retire paske lè w vin retire Yamal lan, gon yon bagay ou vin pèdi sou lèl la. E ou te gen dwa toujou jwe san atakan, ou jwe plat, ou t ap jwe, ou jwe plat, epi ou pa bliye ou toujou gon mitan teren a 3, ki di ou gen dwa mande Pedri, dèfwa pou l glise devan an, antre nan plas, jwe yon fo 9, jwe yon fo 9 dèfwa pou ou, epi pou ede ekip la kreye. Lè l jwenn boul la, l pa yon bitè vrèman, men lè l jwenn boul lan, depann nan ki kote l jwenn boul lan, nan pati pa pare a, si l pi pre kan pare a, li ka glise l pou Yamal, li ka glise l pou Raphinha, li ka eseye konbine a mesye sa yo pou l te ka jwenn yon chans pou ekip la kreye. Men se pa chanjman sa misye te fè, misye fè chanjman li menm li twouve ke ki ta bon, ki ta bon pou li. Pa gen anyen ka di. Yeah, m panse chwa Lewandowski a, se pa yon kesyon de jan Lewandowski te gentan ap jwe, de fòm Lewandowski, m panse li menm ki fè plis sans, jan w di a, e m apiye l a 100 pou 100 paske li pi bon. Paske lè w ap gade travay Lewandowski, kisa Lewandowski pote nan ekip la, se peze l vin peze sou defans advès lan, se kreye l vin kreye gòl, men èske li pa t ap pi bon pou pèdi Lewandowski tankou w pèdi yon jwè tankou Yamal ke Lewandowski pa ka fè travay li menm li t ap fè a? Men Yamal, m pa pral di Yamal pral fè travay Lewandowski ta pral fè a 100 pou 100, men Yamal gon bagay li pote ke w pa t ap janm jwenn nan Lewandowski. Se ke Yamal ap tounen plis sou lèl la jodi a, sou lèl la li pi fasil. Epi tou, ou gentan ap mennen, ou gentan ap mennen, ann panse a konsève 1 a 0 a. Yeah, yeah, exactement. Ann pa panse kòmsi, wi, Paris ka danjere, Paris ka petèt monte sou ou, wi, men w ap mennen kounye a la, ou antre yon defansè, ou konnen ou pa gen atakan devan, ou still gen kantite moun ou genyen pou defann, pou defann. E pa kòmsi Paris pral monte a tout rès jwè l yo sou ou, fò l veye zo l tou pou l pa pran yon dezyèm. E Raphinha rapid, Yamal rapid, so mwen menm se chanjman sa m t ap fè si m te nan plas misye, but ok, misye fè chanjman pa l. Avan nou antre nan Real la, Marcos, m gen yon kesyon pou ou paske semèn pase a m te gen kesyon, but kòm nou pa t la semèn pase, m te wè gen moun ki t ap fè ti plenyen aprè match ale yo. Bon, pa t anpil moun. M te wè yon moun ki te fè yon post ki te aprè match ale yo ki te di ke poukisa ke yo vin avèk nouvo fòma sa, l pa renmen le fè ke kòmsi pa gen afè tankou jan City te fè 3-3 lakay Real la, epi lè l vin nan match retou, li ta pral, li te, match 1 a 1 sa t ap bon pou City, se Real ki ta pral bezwen bat oubyen eseye fè yon lòt 3-3 pou y al nan pwolongasyon. Misye di, lè w gade match sa, misye te pran egzanp 3-3 a menm, epi misye te pran egzanp 2-2 Bayern nan, misye di, o match sa yo te gen dwa just fini 0-0 paske li vin sanse pa gen menm anplè avèk dans le passé. Lè mwen gade post la, mwen konprann sa misye ap di a, men an menm tan, mwen pa renmen l, paske m te toujou gon pwoblèm avèk ansyen fòma Lig dè Chanpyon an. Ki pwoblèm mwen te gen avèk ansyen fòma Lig dè Chanpyon an, se ke se lè w gade tankou Barcelone, ann pran egzanp Real Madrid City a menm. Nou fini 4 a 4. Pa gen kesyon de gòl lakay sa gen plis valè, ou panse ou te pran 3 gòl lakay ou, ou vin gon dezavantaj pa rapò avèk ki rezilta ou pral fè kay ekip la. Nou fini 4 a 4. Te konn toujou di sa, espesyalman lè w wè match yo fini nul. Nou fini 4 a 4. So, si n fini 4 a 4, li fè sans ke pa gon ganyan lan nou menm vrèman. Ou pa t fè plis gòl pase m vrèman. So, m kwè ke avèk nouvo fòma sa ke nèg yo gen kèk ane y ap itilize a, m kwè m pi renmen l konsa nan sans sitou lè gen match nul sa yo, paske wi, ekip mwen t ap pase nan ansyen fòma, si se te ansyen fòma City t ap pase sou Real, men èske Real t ap vin jwe konsa kounye a? Se yon kesyon pou poze tèt ou tou, Real pa t ap janm vin jwe konsa. Petèt ke l te gen dwa vin jwe yon lòt jan, li pèdi, li pèdi wi, men lè w gade 2 ekip fè 4 gòl nan yon match epi kounye a m ta pral elimine paske ou te, poukisa? Paske ou te fè plis gòl an lakay mwen epi m elimine konsa. Non, nou fè 4 gòl, 4 gòl, se nòmal pou n al nan pwolongasyon. Barcelone te bat Paris 3 a 2. Paris nenpòt 2, depi Paris te bat, yo ta pral nan pwolongasyon paske se kounye a vin fè l sou kantite gòl. Èske w pa panse l pi bèl konsa? Mwen menm, pandan w di sa, m panse premye bagay ki vin nan tèt mwen se excitement. Èske gòl a leksteryè te vo plis ke gòl lakay ou? Èske l pa t pote plis excitement? Premyèman, m panse a sa, men aprè sa m reflechi, m di non. Paske sa fè m p ap di l pote plis excitement. Lè w ap gade pa egzanp match Real Madrid City a, èske kounye a akoz de fòmil sa ki gen kounye a, se pa li menm ki bay plis excitement paske san li menm, match la t ap tou fini aprè 1 a 1. Ou konprann? Nou pa t ap rive nan pwolongasyon pou nou te wè tout bagay sa yo, Exactement. pou nou te rive nan penalite, ou konprann? City kalifye, ou konprann? So, excitement lan m pa menm bezwen pran l menm. Epi lòt bagay ankò m twouve ki te dwòl avèk sa, l te twò konplike. Paske m pa wè okenn lòt spò ki fè l konsa kote ke, kit se spò ki gen pwen, m pa wè yon kote yo di konsa, pwen ke w fè lakay ekip la vo plis pase pwen ke w fè Ou konprann? M pa wè okenn lòt spò ki fè l konsa. So, nan yon fason li te twò konplike, gen moun ki di w gòl deyò konte pou 2, gen moun k ap di w gòl eksteryè pi gen plis valè. So, te gen twòp meli melo. M panse sa pi senp, li pi bèl. E pa gen moun ki pral di m excitement la, paske m gentan elimine sa, excitement la avèk sa k sot fèt nan Lig dè Chanpyon an la. E si pa t genyen l, si pa t genyen jan nou fè l kounye a la, e nou pa t ap wè e match Real Madrid la rive kote l te rive a nan penalite pou Real Madrid te gen yon chans. Real Madrid pa t ap menm kalifye menm. So, m panse fòma sa pi bon. Fòma sa pi bon, li pi bèl, li fè plis sans, li pi senp. Natirèlman, mwen renmen bagay ki senp. Poukisa m ta renmen bagay ki konplike tou? So, mwen li pi bon konsa. Li pi bon konsa lontan. Enben, ok. Mwen menm se sa m te di tou. Yeah, li pi bon konsa lontan. Ok. Real Madrid, Manchester City. 120 minit boul. On dominasyon total de City. Ki pa itil anyen. Ki pa itil anyen. 18 kònè kont youn pou Real Madrid. City fè 30 chout, 10 chout kadre. Real Madrid fè 8 chout, 3 chout kadre. Real Madrid fè yon gòl, City fè yon gòl. E Real Madrid ki pran gòl, nou kapab di, tou lè 2 ekip yo fè gòl sou erè, pou m pa ba w manti. Real Madrid pwofite de yon move plasman de Walker, ki li menm ap leve men l mande òjeu, poutan se Walker ki kraze òjeu a. Epi kounye a vin gen move pozisyonman misye sa sou aksyon ke Vinicius te òjeu, li kite ekip la, li kite jwèt la retounen, epi li menm li pran plas li pou l jwenn pas, pou l jwenn pas la, epi pou l fè pas la pou Rodrygo. Ankò yon lòt fwa, Walker vin nan yon move pozisyon ankò, paske mwen panse ke si Walker te pozisyone l pi santral pa rapò avèk Ederson, li t ap jwenn boul la, paske misye fè tantativ pou l entèsepte boul la, men pye l twò kout, li pa jwenn boul la, epi Ederson bloke dans un premier temps, epi pa t gen moun sou Rodrygo vrèman, e ki te sipoze jwè Walker, epi Rodrygo rejwenn rebon l, li fè gòl 1 a 0, e depi lò, Real Madrid repliye nan match la. Real Madrid repliye nan match la, e nou pral fast forward kounya la, Real Madrid ap defann pou yon bon tan, epi chanjman fèt, Doku antre, Grealish desann, yo itilize bò a anpil, bò dwat Real Madrid ki se bò goch ekip City an. Carvajal te gen katon, ki di lè pou makaj yo fèt, li oblije vin jwenn èd Valverde ki pou ede l kouvri paske l pa ka al eseye defann twòp pou l pran lòt katon e yo konnen ke se sa k ta pral fèt, se sa yo t ap chèche. E City atake bò ki pi fèb la, e se bò Carvajal la, epi goumen, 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 chout, gadyen an bloke l, Doku, Doku, chout Doku, epi gadyen an bloke l, De Bruyne jwenn rebon an, gòl 1 a 1. Men kounye a la Marcos, m pral poze yon kesyon epi m ap reponn kesyon apre w fin reponn. Èske w panse ke desizyon pou Ancelotti kite ekip li kanpe ap defann depi lè l fin fè gòl la, tout pwolongasyon etc. Ap defann jiskaske al nan penalite, ekip la, e lè sa Real Madrid sispann defann, lè al nan penalite. Èske w panse se jwe ke Real Madrid pa t ka jwe a City oubyen Ancelotti te konnen ke jan ke l kanpe a, l pa t ap pran gòl, erè a vin pase l pran gòl la, ok, men li still pa chanje plan l, li still rete avèk menm plan an, n ap defann toujou. Èske w panse se jwe Real pa t ka jwe a City oubyen Ancelotti konnen nou gen avantaj nou, n ap bat, n ap bon sou yo kanmenm? Ancelotti konnen l ap bat. Ancelotti, m pa ka di Ancelotti konnen konbyen match la t ap, konbyen gòl ki t ap fèt nan match la. Paske Ancelotti pa Bondye, li pa konnen. Ancelotti konnen l t ap bat. Paske Real Madrid gen yon konfidans ke m pa wè lakay okenn ekip. So, sa vin fè ke mwen menm, mwen, m ap di l, Ancelotti konnen l t ap bat san okenn dout. Sa se youn. Daprè mwen menm, Ancelotti anplwaye taktik li wè k ap bon pou li a e m dakò avè l, sitou li bay rezilta. Li pa kòmsi m ta di w, e, kè m ta di sa, li bay yon rezilta pa chans, paske si yon ekip ka vini, li fè 30 chout sou ou, li domine w a 67 pousan, 18 kònè, li pa janm ka fè gòl. Ou konprann? Atakan l lan se yon atakan, nou konn ki atakan li ye, k ap fè gòl tout lasent jounen nan peyi l. Epi la, li pa ka, li pa ba w gòl sou youn nan match yo. E de tout fason, m panse Ancelotti konn sa l ap fè a. Ancelotti konn sa l ap fè a. Gen moun ki jije ke l pa bon, men Ancelotti pa jwe yon foutbòl pou moun renmen. Ancelotti pa vini pou l fè ekip li kanpe, pou tout moun ap pale de li antanke kòmsi ekip ki pi taktik, e pa taktik non, ki pi bèl, ki pi teknik. E pa sa Ancelotti ap chèche. Ancelotti se rezilta l ap chèche. Men diferans ki gen ant Ancelotti avèk tout lòt antrenè ki soti nan lekòl Ajax oubyen lekòl Barcelone nan. Nèg ki soti nan lekòl sa yo menm, se nèg kòmsi yo bezwen rezilta tou, men fòk foutbòl la bèl. M bliye ki nèg ki te di yon kout konsa. Èske se pa Johan Cruyff? M bliye kiyès. Gen yon match san foutbòl la pa bèl, se yon match bèl foutbòl e kòmsi se yon match ou te pèdi pou nèg sa yo. Ancelotti soti nan lekòl li menm kote ke kèlkeswa jan sa ye a, depi m bat ou, depi m fè 3 pwen an, li mèt se 1 0, kèlkeswa jan m bat ou a, se sa ki enpòtan. E se sa n ap wè nan Real Madrid. Real Madrid vin jwe yon ekip, si Real Madrid twouve l nan yon kònè kote ke li sipoze gen posesyon balon an, li pa pral gen posesyon balon pou 80 pousan. Real Madrid pa ekip sa. Ou konprann? Li pa pral gen posesyon balon pou 80 pousan, 70 pousan. Men si pou l vini, pou l woule boul la, pou l ba w gòl, Real Madrid ap fè l. Paske, ann pran pa egzanp, Liverpool fè l fas a Manchester City. Èske se paske Liverpool gen plis eleman pou l fè l fas a Manchester City? M pa kwè sa. M pa kwè sa. Mwen jis kwè ke sa se chwa ke Klopp fè pa rapò a jan l wè match la ye, jan l wè City ye, chak tan l jwe avè l, li wè kijan l bon pou li pou l jwe. Men Ancelotti li menm, nan moman sa a, li fè kalkil li, li fè jijman l, di bon, ok, se sa pou m fè, se li menm k ap ban m rezilta. E li bay rezilta e m rete kwè si Ancelotti te twouve l nan, ann di gòl la pa t fèt a lè l te fèt la. Si nan pwolongasyon oubyen whatever lè l te sipoze fè gòl la, si se 2 3, si se kontatak pou l te jwe, l t ap jwe l. Real Madrid ka jwe kontatak. Si se woule pou l te fè yon ti woule balon an, li t ap woule l. City t ap kanpe, li t ap wè Real Madrid ki t ap jwe. So, m panse se yon chwa taktik ke misye fè, epi li bay rezilta ke l bay la. Yeah, e m wè anpil fanatik Barcelone ki ap fè pale, k ap Oh plenyen. yeah. Yeah. E nou fache paske nou pa la. Nou fache, paske si n te ka fè l devan Paris, nou t ap fè l tou. Si n te kapab, nou t ap fè l. Nou just fache, nou just fache paske nou pa la. Paske nèg yo fè kòmsi m ta di w Marcos, kanpe defann yon ekip tankou City pandan 120 minit la, se djòb ki pi fasil sou latè. Se djòb ki, gon kote, chak kònè De Bruyne lage, e lan kan l ale wi, nan kan De Bruyne choute kònè l yo wi. Jan yo di bagay la, epi w pa fè l ou menm. Ou pa fè l ou menm. Egzakteman. Mesye, e afè kesyon nèg ap di meyè ekip la pèdi a, e pa vre. E 2 gwo ekip ki t ap jwe. Jis ke chak moun gen chwa pa yo, chak moun gen plan de batay pa yo. Èske n panse ke Real pa t ka jwe tèt pou tèt a City? Manti, Real te ka jwe tèt pou tèt a City. Men. Real gen tout eleman yo. Antrenè a gade, li fè analiz, li pa bon, m pa pral di enbesil non, but li pa moun tankou nou ki pa reflechi, ki di nou menm foutbòl pou nou se pote boure, monte sou moun, se konsa, e sa k foutbòl pou nou menm. Nèg la reflechi, Li wè kijan match ale a pase nan men l. Apa Real te jwe tèt pou tèt a City nan match ale, li pa t jwe tèt pou tèt avè l, li jwe tèt pou tèt avè l. Poukisa ou pa di sa? Ou konprann? Li reflechi ke al jwe tèt pou tèt a City, nou ka netralize Haaland nan, men kounye a lòt kle City genyen yo, lòt eleman City genyen yo, kijan nou pral netralize nèg sa yo pou n pa gen menm rezilta match ale a kote ke City fè 3 gòl sou nou, men ke nou te fè 3 tou. So kounye a se kijan nou pral netralize rès eleman sa. Paske lè w gade, City fè 3 gòl semèn avan, tou lè 3 gòl yo e deyò kare a Marcos. Kou fran Bernardo a, chout Foden nan, chout Guardiol la. Nan match retour a, nèg yo pa bay City chans pou l fon chout. Ou panse sa son bagay ki konsa? Ou panse se son bagay? Son chans, non. bagay misye ap veye menm li gentan konnen. Egzakteman, misye ap veye l kounya. Li mete on sistèm defansif ki kote ke li bò bò, li fè City yo ba, yo fè City kado bò dwat la. E anpil moun konn ap di, oh Mendy pa ka defann. Mendy fè yon gran travay nan match la. Foden e sou bò Mendy an li te kòmanse. Foden pa regle anyen. Foden Foden pa jwe yon move match, men Foden pa t regle anyen sou bò goch Real Madrid la, bò dwat City a. Foden vin antre nan match ap frape, ap fè wè l nan match la. Se lè ke chanjman ki fin fèt, Thierry Henry te di l lè m ap gad match la, Thierry Henry di l a la mitan, e mwen m te gentan wè se sa k pou fèt tou. Thierry Henry di pou Foden alèz nan match la, Foden oblije jwe antanke 10. Men dezavantaj li vin pote pou Foden lè Foden antre anndan mitan teren an, pou l ap jwe antanke 10 nan do ti bononm ki pa ka fè gòl kounye a kont Real la, Haaland. E pa kont Real sèlman non. Wi, li pa ka fè gòl ane sa. M pa konn sa pase. M pral fè yon ti pale de misye toutalè la tou wi. Kevin De Bruyne avèk Foden vin gen menm pwofi, yo tou lè 2 vle fè menm travay la, ki di sa ki vin retire ankò nan jwèt Foden, paske ekip la konnen, ekip la bezwen gòl, ki di vin gon seri de desizyon Kevin De Bruyne vle se li k pou ap fè yo, ki pa anyen, se yon gwo maestwo, se li vle pote ekip li, men Real Madrid te genyen eleman pou l jwe tèt pou tèt avèk City. Men li konnen ke petèt ke an lan eseye al jwe tèt pou tèt a City, li ka viktim. Ki di li konn limit li tou. Pandan ke m di l ka jwe tèt pou tèt a City a, City ap depase l, Marcos. Fò nou admèt sa. E sa fè m di sa talè a, se pa yon ekip ki va jwe yon pakèt pil posesyon, pil tankou pa egzanp, lè nèg yo ap rive a balon devan, voye l tounen dèyè, se pa stil de posesyon sa, e pa stil sa n ap pale. Men yo ka jwe a City. City ap depase l, so pou limite lè dega, pou limite pou li menm pou se li k nan kouri, li fè chwa, li jwenn gòl pa l la, li pran ti gòl li, epi kounye a l di mesye, men boul nou, se boul nou renmen. Li di men boul nou, kounye a la, fè sa nou vle. Match la te mèt te jwe pou 3 jou, grenn gòl sa w wè City fè a pa t ap fè lòt gòl ankò. E City t ap fè 3 milyon chout, pa t ap gon gòl ki fèt. E youn nan erè m kwè Guardiola fè, Guardiola retire Haaland twò ta nan match la. Oh! Oh! Gwo koze w di la. De Haaland w ap pale la. Guardiola. E m ap tou di sa tou jodi a la nan show a. Se yon nèg mwen pale byen de li anpil, mwen toujou defann li. Mwen menm arive mete m antanke gwo enbesil pou m met misye kòm pi fò ke Mbappé. Bon, jodi a la, sa chanje. Mbappé pi fò ke misye. E le jour et la nuit, m te toujou konnen Mbappé pi fò, men m te prefere Haaland, m t ap eseye fè figi m di pou m te bay misye plas. Men jodi a m admèt li, m te. Yo, m swete Charles te la, men. Wa koupe l voye l bay Charles. M admèt ke m te stipid, e lè w gade jwè yo vre, se pa menm bagay la. Sa k rive Haaland nan devan Real Madrid, ni ane pase, ni ane sa, p ap rive Mbappé. Ou wè ke, byen ke y ap bay Mbappé yon kredi nan match Barcelone nan, e pa Mbappé ki bat Barcelone nan, se Dembélé ki bat Barcelone, wi mesye. Men, li debouye l, li met tèt li nan pozisyon pou l fè gòl. Haaland fè de twa kout tèt wi nan match retou a vrèman. Li jwenn de twa kout tèt. Boul ki vin jwenn li yo. Boul ki vin jwenn li, wi. Li jwenn de twa boul li frape, men Haaland pa eseye debouye l pou l fè anyen. Yo ba Haaland yon pas, li pa ka remèt yon pas. Mesye, monchè, lè Charles, Charles ou te gen rezon. Charles te gen rezon. Pa gen konparezon. Charles te dwe la. Pa gen konparezon. M t ap eseye pote Haaland yon kote ke li pa la. Yon lòt bagay m pral di de Haaland ankò, Marcos. Yon lòt bagay ke moun ap fè kounye a, menm lè ke mwen menm, mwen lage Haaland atè, m pa nan defann Haaland ankò. Men, gen yon kritik ke Haaland ap resevwa, mwen kwè ke li enjis, rezon pou lakèl tout moun kounye a ap pale de le fè ke misye vin ekspoze kounye a, ke yo wè anpil dechè nan jwèt misye, yo wè anpil bagay ke misye pa ka fè nan jwèt la, pa ka kontribiye. Se paske ekip City a ap soufri tou. Nou pral, fò nou admèt sa tou. E anpil moun kounye a ap di, oh, men pou ki rezon Haaland pa t Ballon d'Or a, pa t dwe Ballon d'Or. E non, Ballon d'Or pa ale sou talan. Si kounye a Ballon d'Or ta prale sou talan, jiska prezan yo t ap toujou bay, yo te ta toujou lonje bay Messi pandan l nan MLS la. Paske pa gon nèg la ki kap jwe ki gen talan Messi. Te gen dwa toujou, se gen dwa Messi a Ronaldo sèlman ki t ap pede pran yo nèt. Ki di Ballon d'Or pa ale sou talan. Ballon d'Or yo ba li pa rapò avèk sa w fè pou sezon an. Misye te fè yon gran sezon ane pase. Li te merite pou l te Ballon d'Or a. Men kounye a la, si nou pral gade sou kisa jwè a genyen kòm skills pou ba l Ballon d'Or, pou di sa, li pa fè sans, paske se pa pou sa yo bay Ballon d'Or, mesye. Ann serye. Ane sa, pou Ballon d'Or k ap vini an, misye pa ladan. Haaland pa ladan. Men ane dènyè, ane dènyè, se afè ba Haaland li te ye. Wi. E se Ti Jude ki pral goumen la pou l pran l. E Mbappé, Mbappé toujou, Mbappé kounye a la, Mbappé nan 2 moun ki pou Ballon d'Or kounya. Oh yeah. Paske ekip li nan demi final Lig dè Chanpyon, li gen chans pou l fè final, fò l pase etap Dortmund nan. E l ap chanpyon nan peyi l, epi kounya l gen Euro a kounya la ki pral mete klou a sou Ballon d'Or a pou li. Paske si Mbappé pran Euro, Jude Bellingham pran Lig dè Chanpyon, e yo 2 ki pral goumen pou Ballon d'Or. Ballon d'Or. E se avantaj sa yo nèg yo ap gen sou Vinicius. Vinicius pa nan koze moun menm. Oh, pa di sa. Vinicius Non, pa nan koze Ballon d'Or ane a non. L ap jwe, li ede Real. Men Vinicius, Vinicius, nou tande, tande. Kiyès k ap twazyèm lan pou ou? Kiyès k ap twazyèm? Bon, n ap kite l blanch. Non monchè, Vinicius, m panse si misye pa twazyèm lan katriyèm nan lis Ballon d'Or la. Misye enpòtan pou ekip Real Madrid la. Se yon sèl bagay, se zen li fè twòp, misye zen. Ah, Rudiger, Rudiger, Rudiger k ap twazyèm pou mwen. Oh, ah, monchè. Bon, yo te bay Cannavaro Ballon d'Or kounya pou Rudiger pa ka twazyèm. Cannavaro pa, Cannavaro pa mwatye jwè Rudiger ya non. Cannavaro pa menm pye goch Rudiger non. Rudiger pi fò lontan ki Cannavaro monchè. Sitou ou konnen mwen menm se yon nèg pèsonèlman m pa renmen jwè ki kout. So m pa t ap janm renmen Cannavaro. M pa t ap janm renmen Cannavaro. So mwen sa m ta pral di tou konsènan konfwontasyon Manchester City Real Madrid la, m panse Guardiola soufri sa Guardiola fè tout moun an Angletè la. Paske, ann pran pa egzanp an Angletè. Plizyè fwa, li fè pou l gen yon gwo ekip. Plizyè fwa, nou wè City chanpyon. Sa pa vle di pa gen moun ki nan kous la non. Se jis ke City tèlman domine, City tèlman gen kontwòl chanpyona a, e nèg yo konn kijan pou yo jwe Premier League la. Nèg yo konnen lè yo rive yon kote yo p ap pèdi match. Sa w tande a la, yo p ap pèdi match. De fevriye jiska mwa de me. Yo p ap pèdi match. Nèg yo gen kontwòl chanpyona, yo konn kijan pou yo jwe l. Lè City rive nan Lig dè Chanpyon, kiyès k ap fè sa? Se Real Madrid. Real Madrid mèt ap mal mache, Real Madrid mèt tout nèg ap blese. Yo, m pa wè kisa m ta di pou Real Madrid depi se nan Lig dè Chanpyon ou jwenn yon lòt ekip. E ane sa, ane sa, Real Madrid fè sa. Paske, ann pran pa egzanp, pa gen Real Madrid. Lig dè Chanpyon sa a, se yon Lig dè Chanpyon City avèk fòm yo genyen an. E ou mèt ap tande Haaland p ap fè gòl. Men Haaland pa anpeche ekip la domine. Haaland pa anpeche City yon gwo ekip ke li ye a. Ane pase Haaland t ap fè anpil gòl. Ane sa Haaland pa fè gòl. Men ekip la fonksyone. Ekip la fonksyone nòmalman, toujou ap domine. Guardiola pa bezwen yon nèg k ap fè pil gòl menm jan a Messi vrèman non. Guardiola bezwen domine w, li fè gòl, epi li bat match. Se sa Guardiola bezwen. Guardiola pa oblije gen yon nèg k ap fè 5 gòl nan yon match, k ap fè triple. Li konnen li pa gen Messi ankò. Ou konprann? Men li te gen pwoblèm moun ki pou fè gòl devan l, li vin jwenn Haaland, li pran l, epi sa rive ke ane sa l pa mache, men n ap swiv toujou paske Haaland jèn toujou. Men m panse se sa ki rive. Sa ki rive Guardiola, kote ke Guardiola gon bagay l ap fè an Angletè, nan Lig dè Chanpyon an, E sa Real ap fè. Li kwè sa, e sa Real fè l, paske Real la menm, depi lè m ap gade foutbòl, depi lè m kòmanse konprann foutbòl, nan epòk 2002, 2003, yo, m poko janm wè yon ekip ki detèmine konsa. M poko janm wè yon ekip kote ke tout jwè ki anndan ekip la gen konfidans menn. M ap gade Bellingham ki vini nan ekip la ane sa mesye. M ap tande Bellingham k ap pale de ekip la, m di waw. Misye gentan konn nèg yo gon bagay, m pa konnen si se yon bagay yo gen gon klas yo fè nèg sa yo pran paske yo I don't know. Like, m pa konprann nèg yo. M pa konprann bagay sa. E se sa, se sa, m pa konprann kòman fè on moun w ap gade foutbòl, w ap pale foutbòl, ou gen emisyon kote ke w ap pale de foutbòl epi Real Madrid pral jwe a Manchester City epi ou just retire Real Madrid nan foto a kòmsi Real Madrid inegzistan, kòmsi se kòmsi n ta di w n ap pale de City pral jwe kont Brighton nan kar de final Lig dè Chanpyon. Se kòmsi n ap di City pral jwe kont Leipzig an kar de final Lig dè Chanpyon. Non men mesye, li rele Real Madrid. E si aprè sa ke Real Madrid te fè nan dènye Lig dè Chanpyon l pran an, nou pa bay Real Madrid respè l, epi depi Real Madrid nan yon konpetisyon, nou pa mete l kote l sipoze ye a, mesye nou nan erè e sa montre ke nou pa aprann e sa montre ke nou pa konn jwèt la vrèman paske Real Madrid montre nou sa, li pa oblije gen bèl jwè ankò kounya pou l kenbe. Lontan li te konn ap fè, e lè l te gen bèl jwè, pa t konn fè anyen avè yo tou. Sa vle di, nou pa menm bezwen pale de bèl jwè. Ki di, Real Madrid montre ke se pa vin kraze moun 5, 6, 7, 0 ki fè l yon ekip. Se 90 minit lan nou vin jwe, e depi n gon match retou, nou gen chans nou toujou pou n pwogrese nan konpetisyon an, n ap montre w ke nou kapab. Jiskaske ou menm ou pwouve nou otreman. City te fè l ane pase, li montre yo ke yo, plas nou pa la, yo pran baton yo, yo ale. Ane a yo fè sa yo gen pou yo fè. Yo pa oblije bat City 4-0 pou yo te montre City ke yo, sa w te fè m ane pase a, m remèt ou. Non, yo pase, whatever sa k pase a, li gen rezon. E se sa ke, se sa yo fè. E Real Madrid se yon egzanp pou tout klèb foutbòl. Se pa depi lontan non, à vrai dire. Paske lontan m pa t janm konprann politik Real Madrid. Kòmsi achte pil jwè a pil gwo non, ou konprann? E se kòmsi se yon vitrin, se nan yon mize ou prale, ou vin gade tout gwo, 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 gwo bagay ki gen valè yo. Se konsa m te wè Real Madrid lontan. Men, gwo chapo pou Florentino Perez, men. Paske on nèg ki te gen karaktè sa mesye, ki gen ekip la lontan, tout sa n ap pale yo la, se de Florentino Perez n ap pale, tout epòk e nèg Galaktik yo, se de Florentino Perez n ap pale. Epi, mesye, gade kounye a, misye gen yon lòt politik nan ekip la. Li difisil pou yon moun chanje. Nou pa pale de yon jèn moun, n ap pale de yon granmoun ki di ki te gentan gen yon karyè, epi ou wè l chanje, epi l ap bay rezilta konsa. Respè pou misye. Paske lè w ap gade lòt ekip, ann pran pa egzanp Barcelone. Kiyès ki kraze Barcelone? Se dirijan Barcelone. Yon pakèt vye desizyon yo t ap pran. E gen yon epòk, sa w wè Florentino Perez ap fè avèk Real Madrid la, se Barcelone ki te konn ap fè l. Ap pran talan ki sot nan ekip la, ap pran talan, jèn talan soti lòt kote, antre, retire moun, mete moun. Men kounye a w wè bagay la, on sanse vire. Paske se Real Madrid k ap fè l, k ap fè l kounye a la. Real Madrid se deploge, ploge, deploge, ploge, deploge, ploge, deploge, ploge, epi sa w tande a ekip la toujou ap mache kòmsi pa gen anyen ki sòti ladan l menm. Mwen menm, Real Madrid, lè Cristiano ale, m panse ekip la t ap gen pwoblèm. Lè Ramos ale. Ronaldo gen pwoblèm. Ramos ale. Nèg yo voye Casillas ale depi avan sa. Yo, ekip la toujou rete nòmal, men. Pa janm gen pwoblèm, men. Yeah. M kwè ke M pa konnen. Mwen pral mete l konsa. Mwen pa konn si se yon konseye Perez gen sou kote l, k ap konseye l kounye a kijan pou l mache ekip la. Men yon sèl bagay m kapab di, Florentino Perez grandi nan mond foutbòl la. Oh yeah, Florentino Perez definitivman. fin aprann de biznis foutbòl la, paske lè Florentino Perez fenk pran Real Madrid, li pa t konn anyen nan foutbòl vrèman. Li jis ap achte moun. Ou te ka wè sa. M panse Florentino Perez se menm jan avèk nèg ki achte Chelsea a lè l te fenk pran Real Madrid. Nèg ki achte, se vin depanse kòb, ou konprann? Exactement. Se sa k ap fèt. Nou jwenn yon Florentino Perez ki grandi e ki vin konprann kisa biznis lan ye, kisa foutbòl lan ye, e li ap fè yon gwo travay avèk sa la kounye a, e gon ekip la, li gon ekip ki la pou nenpòt 5, 10 an la ankò, paske mesye yo jèn, yo fè, yo fè, y ap bay rezilta, e misye li menm tou, l ap pote jèn nan ekip la, kounye a ou pral ajoute Mbappé anndan ekip sa la, ki di yo, e, mwen ankò, yon lòt bagay ankò, Nèg pa plenyen pou minit anndan Real non papa. Non, pa gen sa. Bon, yon ekip, yon ekip k ap pèdi chanpyon, yon ekip kòmsi k ap bay rezilta, l ap difisil pou jwenn plenyen ladan l. L ap difisil e kòmsi ou santi ekip la pa gen nèg ki gen igo ladan l vrèman. Paske tout moun nan plas yo. Yep, tout nèg tann moman pa yo. Tout nèg konnen ke gon jou, moman pa m nan pral rive. Lè w gade pou wè, Diaz t ap jwe anpil nan kòmansman sezon an, byen ke se lè te gen ti absans de Vinicius, de Bellingham fè ti pa la. Diaz pa twò kòmanse, yo relax, li vini, lè yo ba l tan l pou l jwe, al jwe. Lè w gade yon nèg tankou Lucas Vazquez. Lucas Vazquez te ka al jwe nenpòt lòt kote, li t ap jwe. Lucas Vazquez ka jwe pase anpil lòt nèg k ap start lòt kote. E li rete, li rete, li konn fè mwa la, l pa monte teren, ou pa janm wè l, men nan moman enpòtan, l ap fè travay li. Gad Nacho. Nacho te ka jwe nenpòt lòt kote. Men l rete anndan ekip lan. Wi, li resi di l prale. Nacho pa timoun. Nacho granmoun. Nacho gen 33 ans. Yeah, Nacho gen 33 ans. Ki di, nèg yo tann moman yo. Men pifò nèg ki kriye, ki pa t vle tann moman yo tou, lè al deyò, lè yo kite yo pa ka jwe non. Pou PSG kalifye la, yo oblije mete Asensio chita wi. Yep. E li te twouve ke li twò gwo jwè, li pa ka pran ban nan, li pa ka pran ban nan Real. Ou nan pi gwo, ou nan pi gwo klèb ki gen nan mond lan. Lòt jou m wè gon nèg k ap reflechi pou l di li kwè ke Real Madrid se pi gwo klèb ki gen nan foutbòl. Pa gen reflechi nan sa. Pa gen kwè. Real Madrid se pi gwo klèb. Mwen menm, lè m piti m ap kòmanse konprann foutbòl, nan kòmansman, Real pa t ap fè sa l ap fè a la. Omwen nan epòk sa yon nèg te ka di, a m gen ti dout, ou konprann, paske Real Madrid fè yon ti tan, yon bon tan, li pa domine Ewop la. Ou konprann? Non, wi. Ewop la, li pase nan men plizyè ekip. Dènye Lig dè Chanpyon Real Madrid pran avan l vin pran Lig dè Chanpyon, li te vin pran avèk Ancelotti, Ancelotti retounen avèk Lig dè Chanpyon a Madrid, se te an 2002. Real Madrid pran dènye Lig dè Chanpyon sou Bayer Leverkusen. E Real Madrid, mwen di sa deja, Real Madrid se premye ekip pandan m ap gad foutbòl mwen wè ki te fè back to back, e l se premye ekip mwen wè k pran l 3 fwa youn dèyè lòt tou. M pa kwè gen yon ekip k pral fè sa ankò. Non, p ap gen bagay konsa. City, petèt ane a ki te gen dwa pran l la, e depann de kisa yo pral ajoute nan ekip la ane pwochèn yo t ap parèt. Paske City, depann de kisa k pral pase nan ete a la, men City ap toujou rete yon favori nan Lig dè Chanpyon ane pwochèn. Depi pa gen anpil gwo chanjman ki fèt, City ap favori, Real Madrid ap favori. Bon, Real Madrid ap, kounye a la pou mwen, Real Madrid ap devan City nan favori ane pwochèn. Paske avèk Mbappé, yo bat ou san Mbappé, kounye a avèk Mbappé y ap kraze w, paske kounye a, ba kanpe tèt pou tèt avè w, bon m ka fè m Haaland ou pa ka fè m Mbappé. So, si w gen Mbappé nan Real Madrid, kijan w ap kanpe devan? Kijan w ap kanpe devan? Monchè, fòmil m wè Ancelotti ap jwe ane a la, met Bellingham nan do Rodrygo avèk Vinicius lan. Mbappé ap jwe atakan men. Mbappé ap jwe atakan, Rodrygo yon bò, Vinicius yon bò. Epi m ap jwe avèk 2 demi dèyè do Bellingham nan, m ap kite Bellingham nan menm pozisyon li a, li tounen vin make. M ap jwe, m pa konnen si se ap Kroos avèk Tchouaméni oubyen Camavinga avèk Tchouaméni ansanm, but nenpòt. Jan nèg yo renmen di li a, èvè jan l ye. Èvè jan l ye. Èvè jan l ye, Bellingham ap lan do nèg yo, epi baton chokola, paske yo, ekip sa pral bèl men, ekip la pral bèl. Ah, e kounya nou pral gen pwoblèm ak ekip sa. Pa konn a ki nimewo Mbappé pral jwe men. Bon. Bon, si Modric ale, ap bal 10 la. Yeah, Modric prale, so maybe. Menm si Modric pa ta ale tou. Ebyen, ap bal 9. Li ba li 10 la, 9 la. Bal 9. Oh, yo ka bal 9 la vre. Yeah. E 9 la l pral pran. Li ka pran 9. E a 9 la. E a 9 la. La kòmanse a 9, epi apre sa la chanje 10, si Modric rete. Se sa. Paske patnè ki Arabi Saoudit la, lè l te fenk vini, se 9 li te konn jwe. Raoul te la, l potko ka pran 7 la. Yeah. Lè Ronaldo te vini, 9 li te. Yeah, bay misye 9 la, an atandan ke Modric ale, si Modric pa ale ane pwochèn. Yeah, bon, Modric, pa kont Modric gen kontra la, m kwè kontra Modric pral fini. E pa kou sa yo te pwolonje a. Ok, yeah. E kou se te, yeah, kou se pwolonje. Modric poko gon desizyon ki pran, e ekip la tèlman gen mitan teren, m kwè yo ka kite misye ale. Yeah, yo ka kite misye ale. E m kwè ke li pa pran move desizyon tou non, paske ou gen eleman, li ka tou fè travay pou ou, men li pa, si l vle al lòt kote, si l petèt vle tounen nan peyi l, oubyen vin nan MLS, oubyen Arabi Saoudit, m pa konnen. La jwenn e patnè a, lòt bò a. Mwen menm m ap tann misye nan MLS a, mwen nan Inter Miami. Ebyen, Inter Miami sa li menm, sa l ap fè? Se granmoun sèlman y ap mete ekip sa? Bon, yo ka jwe sèlman. E yo ka jwe sèlman, e nan Inter Miami, ou poko gade yon match? Bon, gade yon match, non. M pa gade bagay sa, Arabi Saoudit, MLS, m pa gade bagay sa, non. Ah, ou koken? W ap gad Klasiko, ou pa gade MLS. Oh, ah, monchè. Bon. W ap gad Klasiko, ou pa gade MLS. Pou non an, pou pati Real Madrid la, Barcelone pa Eben, gen gwo match nan MLS la tou, wi. Gon trafiko, e pa klasiko non, gon trafiko De ekip LA yo, paske ou konnen toujou gen trafik LA. Yeah, de ekip LA yo, yeah. Ah, m pa pral gade MLS pou m ap di paske Messi ap jwe ladan. M pa bay tèt mwen manti sa. E si Messi te panse ke yo, li te ka jwe nan yon lòt kote, m panse lòt kote a l t ap jwe. Non, non, men nèg la vin an vakans, men nèg la vin an vakans. Eben, exactement, voilà. Li vin an vakans, ki bò l vin an vakans nan MLS? MLS. Mwen gen lòt nèg ka jwe Serie A Arabi Saoudite. Gen nèg ka jwe Serie A Arabi Saoudite. Vakans mwen menm. E pa foutbòl vakans mwen vin gade mwen menm. Gen nèg ka jwe foutbòl Serie A Arabi Saoudite, men al gade Arabi Saoudite. Oh non, m pa gade bagay sa tou, non. M pa gade l tou, non. Ou pa wè Henderson al lòt bò a, l pa rete. Pase l wè pa gen foutbòl. 4000 moun kanpe flat lè match yo. Mwen m pa bay tèt mwen manti, baz. Like, m pa pral pèdi tan m pral gade yon match Arabi Saoudite. No. Match, Gen de moun m wè k ap poste, yo, Ronaldo fò tèl bagay. Like, yo, Kont se ki yo sèlman l fè gòl tou. Epi, yo. Lè w al nan match yo tou, lè w gad match yo, ot ke match Al Nassr yo, lè w gad lòt match Arabi Saoudite k ap jwe yo, Dadou fè plis moun ke yo. Dadou fè plis moun ke yo lè Dadou live sou Facebook, wi. Oh, se a Dadou non, pa. Dadou, m pa di l pou m ranse, se pou m montre w. Dadou ap fè 7, 8 mil moun flat, Jimmy Danger te konn ap fè 10 mil, 10 mil moun. Epi nèg sa pa ka gen 4 mil moun nan match yo, epi y ap di y ap fè spò. Se pou m montre w. Dadou, nèg yo ta rele Dadou. Monchè. Si nèg yo lage Dadou pou l ap bay yon match la, nèg yo ap fè 15 mil moun kanpe flat. Wi. Antouka. So, Marcos, nou konnen peryòd sa, depi ou tande avril, mitan avril, se playoff nan NBA a. Wi, yeah. E jan nan West la, jan klasman an te fini, gen OKC ki fini premye, ki ap jwe li menm kont New Orleans, ki te fini setyèm orijinalman, men nou konnen avèk play-in tournament lan, li te jwe kont Lakers, Lakers bat li, so Lakers vin pran setyèm plas la, yo menm yo t al oblije al jwe kont Sacramento ki te bat Golden State, so pou uityèm plas la, yo fini uityèm. Epi gen Lakers k ap jwe a Denver, Lakers ki fini setyèm, Denver te fini dezyèm. Minnesota fini twazyèm ap jwe kont Phoenix, epi Clippers ap jwe kont Dallas. Nan bò East lan, nan bò Ès lan, genyen Boston k ap jwe kont ekip Miami an. Miami an yon lòt fwa ankò ki oblije pase pa play-in tournament pou li kalifye pou playoff. Miami ki te fini bon uityèm, li t al jwe avèk Philadelphia pou setyèm plas la, Philadelphia bat li. E Philadelphia li menm ki vin fini setyèm, Miami fini uityèm. Miami te oblije al jwe kont Chicago, ke yo bat Chicago, ki te bat Atlanta nan nevyèm, dizyèm match la. Epi Miami ap jwe kont Boston, Chicago, e pa Chicago non, Philadelphia ap jwe kont ekip New York lan. Epi genyen Milwaukee k ap jwe kont Indiana, epi Orlando k ap jwe kont Cleveland. Bon, nou bay tout match, tout match ki gentan jwe Marcos, san sipriz. Bon, tout match ki gentan jwe yo, m panse, Non. Ki ta dwe bat, yo bat. Tout, yeah, tout nèg ki lakay yo, tout nèg ki fini lan meyè pozisyon yo, tout nèg bat. Yeah. M kwè se youn nan rare fwa ke m wè sa fèt nan pandan m ap gad playoff. M pa pral di premye fwa l fèt non, but youn nan rare fwa ke m wè l fèt. Kote ke pa gon sipriz vrèman. Pa gen sipriz. E tèlman pa gen sipriz Marcos, premye jou an, samdi, mwen te parye, m te parye, m pa genyen non, domaj, m te parye. Ou parye sou Lakers? Non monchè, Lakers sou kè m, Denver nan paryaj mwen. Bon sa m fè. Sèl sa m te pran nan Lakers, m te pran LeBron ap fè 25 pwen, epi m te pran AD ap fè 20 pwen, epi m te pran Denver ap bat. E se sa k rive. Se paske m te pran Brunson avèk Embiid ki t ap fè pwen, epi yo pa rive fè pwen ke mwen te bezwen yo fè a, ki fè ke m pa t genyen. Match sa te bèl anpil. Yeah. Se yon seri k ap bèl. Se yon seri k ap bèl. M kwè ke youn nan avantaj ke New York genyen nan seri sa, se ke Brunson te gen yon off night nan match la samdi an, e New York still genyen, ki di petèt ke lè Brunson deklantche, New York ka pase vitès la sou mesye yo, men Embiid pa 100%, nou konn sa. Men sa ap yon bèl seri. E ki pwojeksyon pou seri sa? Seri, se New York, Philadelphia. Depi Embiid ka kenbe, depi li ka jwe menm a 70%, m panse n ap wè yon game 7. N ap wè yon game 7. E atansyon, fòk New York pa kòmsi panse ke akoz de Embiid ki pa 100%, yo kòmsi yo pi pre kalifikasyon. Ou konprann? Paske Embiid still ka jwe. Se vre ou ka santi ke l pa 100%, men Embiid toujou bay pwoblèm sou tèren an. So, m panse n ap wè yon game 7 akoz de Brunson nan lòt bò a, epi m wè Josh Hart ki jwe yon gwo game, game 1. E pandan y ap kite misye wide open, panse yo panse misye p ap mete 3 pwen yo, misye mete pi fò ladan nan katriyèm quarter a. E se sa ki te sove New York. M panse Philadelphia gen yon ekip, si Embiid te an sante, man, Philadelphia t ap bay gwo pwoblèm nan East la. Li pa t ap fini la tou. Li pa t ap fini kote li a tou. Li pa t ap fini la tou. Paske East la fèb anpil. East la fèb anpil. Ant Orlando oubyen Indiana, youn nan yo ta pral nan play-in, e Philadelphia t ap fini nan plas. E avèk tout betiz. Dezyèm oubyen premye. Yeah, avèk tout betize ke Milwaukee betize avèk sezon an, se nan dènye jou an New York vin pran dezyèm plas la, ki di Philadelphia t ap achte dezyèm plas la. Aktyèlman la, n t ap gen Philadelphia k ap jwe kont yon lòt ekip, petèt Orlando, petèt Orlando, Indiana, oubyen petèt Miami. Petèt ke Miami te gen dwa bat youn nan ekip sa yo nan play-in tournament, e se youn nan ekip sa yo ke M pral di w yon bagay la. M pral di w yon bagay la. Miami se ekip m plis rayi nan NBA aktyèlman. M konnen lè w ta pral rive. Miami se ekip mwen plis rayi paske daprè mwen menm, m renmen baskèt, se espò prefere m. Daprè mwen, m santi ke Miami ap derespekte baskèt. Kòmsi nèg yo vini, regular season, ou pa wè yo, ou pa tande yo. Sitou pou Jimmy Butler. Li vini, l ap jwe. Dayè Jimmy Butler toujou di sa li menm. Ou wè l al jwe yon All-Stars game, lè li rive li di l p ap jwe. Li p ap jwe, yeah. Ou konprann? Sa e kòmsi misye vin detenn sou ekip Miami. M pa konn kijan Pat Riley fè kite yon bagay konsa pase, pou jan m tande yo pale de misye, misye pa nan rans. Ebyen, Miami se ekip mwen plis rayi nan NBA a aktyèlman. Paske, m pral ba w egzanp. Ban m youn nan 10 ekip nan West la, 10 ekip ki te, ki tankou Golden State avèk Sacramento, epi tout lòt ekip ki fè playoff yo. Ban m youn ladan yo Miami pi bon pase yo baz. Pi bon? Yeah. Miami pa pi bon pase okenn ekip nan West la, non? Vwala. So, Miami sa, pa etone w, li bat Boston la. Ou konprann sa m vle di w la? L ale swa l rive nan final konferans, oubyen menm vini nan final NBA. On moun ap di m, yo, Miami bon, paske lòt jou m poste yon bagay sou stati m, on pakèt moun ap ekri m sou sa. Oh, Miami bon, pa di sa, yo pa gen Jimmy Butler. But, Miami pa bon vre. Miami nan yon konferans ki tèlman fèb, lè w ap gade Boston, man. Boston ki premye nan East la. Mete Boston nan West la. Boston pa ka premye nan West la. Non. No way Boston ap premye nan West la. So, m panse se avantaj sa yo ke Miami jwenn nan petèt, m pa konn pou sezon bubble la, paske m pa t swiv Miami byen nan sezon bubble la. But, depi aprè sa, mwen m wè se yon ekip k ap pran avantaj de East la. Kote pou yon ekip konsa, mesye, lè w ap gade Miami, offensively, ekip sa pa gen anyen ladan l non, offensively prèske. Pa konn kòman l fè bat match non. M pa konn kijan ekip sa fè bat match. M pa konn kijan ekip sa fè bat match. Sa vle di, yo vini, yo goumen a nèg yo. M pa konn si w wè yon seri de aksyon nèg yo sou Tatum yè swa. Kijan nèg yo, Tatum ap vole, nèg yo ap antre anba Tatum kòmsi se foutbòl ameriken y ap jwe. E goumen nèg yo vin goumen. Mwen m di w aktyèlman, se ekip m plis pa vle wè, paske mwen menm, daprè mwen menm, ekip sa ki fè 3, non, 1, 2, 2 final? Yeah, 2 final. Yeah, nan 4 dènye ane yo, yeah, yo fè bubble la avèk ane pase. Yeah, yo fè 2 final nan 4 dènye ane yo. Ekip sa, m pa kwè ke ekip sa merite tout glwa sa, paske l fè 2 final, se yon gwo ekip. Non. Mwen se yon ekip, m p ap di ki nil, men ekip sa pa gen nivo playoff ke n ap gade nan West la la. N ap gade nan West la. Jodi a la, m ap gade fen match OKC New Orleans an men. Yeah. Se yon lòt nivo baskèt. Tou lè 2 ekip yo bon. Ann serye, OKC. OKC. OKC manke pèdi fas a New Orleans. Serye, OKC. Si Zion la, si Zion la, OKC te ka pran 4-0. OKC. OKC se premye m pi pa respekte. Wè non, ou pa renmen Miami, pa renmen m pa renmen non. E premye m pi pa respekte. Non. Ok, si se jèn nèg yo twò jèn, nèg yo pa gen eksperyans. But, ann pale de sa tou baz. Kijan pou fè OKC pa gen moun ki gen eksperyans ladann nan? M pa konn kisa GM yo ap panse lè konsa menm. Bon, yo gen patnè a kounya, yo gen Gordon Hayward. Oh yeah, yo gen Gordon Hayward. Men Gordon Hayward fin jwe basket lontan. M panse ou ta pral di m non patnè a, e ki misye rele ankò, e gwo bout moun nan, e se te nan Phoenix. Misye pa OKC misye. Oh, Biyombo, Biyombo. Yeah, Biyombo, Biyombo. Ah, frè, lè m te di sa, lè m t ap pale nan telefòn nan, ranse m t ap ranse. Fò n konnen m ap ranse, fò n konnen m serye, mesye. M panse ou ta pral di m Biyombo, m ta pral di w pa fè sa, monchè, ki eksperyans Biyombo gen? Non, Biyombo pa gen okenn eksperyans. Biyombo, m kwè l te chanpyon avèk Toronto, m pa sonje si l te nan ekip Toronto a. Bon, m konnen l te fè 2 jou Toronto. M pa kwè misye te chanpyon avèk ekip la, non. M pa kwè l te chanpyon. M kwè se ane apre a l vini. E, men se sa ki fè ke mwen pa vrèman lòt. Misye te nan Charlotte, epi se ane apre. Ok. Se sa ki fè ke mwen pa vrèman genyen trè gran choz ke m ka expect de ekip OKC a. Yo fè yon bèl regular saison, bravo pou sa. Shai montre ke li menm li non nivo, li pran nivo. Yeah, li pran nivo. Men m kwè ke mank d'eksperyans nan playoff epi mank de jwè ki gen eksperyans, ekip lan trè jèn, m kwè ke y ap pran yon leson ane a. Yo ka pase New Orleans, paske avèk Zion ki pa la, New Orleans manke yon gwo bagay nan efektif li. Fèb. Yo ka pase New Orleans, men m kwè ke limit OKC se dezyèm tou. Se demi final konferans la, paske yo premye, sa vle di yo pral jwe avèk Denver. Yeah. Non, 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 non. Yo pral jwe ant Clippers oubyen Dallas. Premye. Premye ap jwe katriyèm oubyen senkyèm. Paske pa bliye, premye ap ba l yon pakou ki ta sipoze pi fasil pou li. Epi, Denver ap jwe Minnesota oubyen Phoenix. Yeah, y ap jwe Clippers oubyen Dallas si yo pase. Si yo pase New Orleans. E m kwè ke 2 ekip sa nou di la yo, Dallas oubyen Clippers kapab prezante gwo pwoblèm pou nèg yo e nan gad Clippers ki jwe san Kawhi Leonard kont Dallas, ki kraze Dallas, ki kraze Dallas. E mwen te di sa, m te di sa an prive, nou t ap pale nan telefòn, m te di sa an prive, se ke pandan fen sezon an, nou te wè Clippers ki te an lembo, ki pa t ap byen mache. E m te di, Sa k te di nan Clippers ki pa t ap byen mache a, se ke se Westbrook ki blese ki fè Clippers pa ap byen mache, e kounya la Westbrook tounen, ekip la ap jwe. E yon lòt bagay Marcos, James Harden jwe yon gwo game one. M pa konn si n ap jwenn James Harden konsa pou rès seri a, l jwe yon gwo game one. Nou p ap jwenn li pou rès seri a. Playoff P oubyen push off P fè sa l abitye fè, disparèt nan playoff. Yep. Li pa regle anyen nan game one nan, menm lè l fè 22 pwen. Wi. Men kounya la, nou te pale de sa pandan tout sezon an, e m kwè ke rèv mwen, swè m kòmanse ap tounen an reyalite. Kawhi Leonard ki pa la, m kwè ke li pa bezwen tounen, paske se sèl konsa pou Clippers pa chanpyon. E m pa vle Clippers pa chanpyon. Kawhi Leonard ki pa la, men m kwè ke si Kawhi Leonard ka jwenn sante l back pou l vini nan seri an, m kwè ke nèg yo ap bat Dallas e nèg yo ap bat OKC, yo prale pèdi devan Denver nan final konferans. Wi, depi Kawhi Leonard la, se yon lòt kalkil, men san Kawhi Leonard, m pa kwè nèg yo ap ka pase Dallas. Kòm se game 1, e yo jwe lakay yo, m ap wè game 3 se ap lakay Dallas. M panse se lè sa vrèman nou pral kòmanse jije seri a. Game 2 a tou ta sipoze yon game e ki sere tou. Men depi Kawhi Leonard tounen, tout bagay fini. Sa bon mwen. Men san Kawhi Leonard, m pa kwè nèg yo ap ka pase Dallas. M pa kwè, paske lè w gade James Harden p ap ka jwe byen konsa. Pa ka jwe byen konsa. E pa menm sa ankò, menm si l ta jwe byen konsa, ou vin mete l nan yon pozisyon ke l pa ka pèfòme vrèman. Se pozisyon kote ke se li menm ki pou ap mennen ekip la, e li ki pou ap skore pou ekip la. Ou bezwen James Harden nan ekip Clippers sa, ki sa fè m di se meyè ekip pou misye, ou bezwen James Harden ki pa lan picture nèg ke w konte sou li ki pral mennen w lan. Men li la nan ekip la, li ka ede w, w ap bezwen èd li vrèman. Ou bezwen gen Kawhi Leonard kounye a la, e tande byen, Kawhi Leonard avèk Westbrook ki pou mennen ekip la, epi lòt 2 follower yo pou yo swiv. E follower yo ye. Yeah, e sa Playoff P oubyen push off P, whatever sa l ye a. se followers li. Misye pa, m toujou di sa, misye avèk James Harden pa genyen yon bon renome nan playoff. Menm. Depi aprè Indiana, bon, misye tonbe nan playoff. Misye pa gen yon bon renome nan playoff, sètadi ou pa ka konte sou li, e depi lè l vin nan Clippers, li montre w sa an plizyè repriz, e kounya la, se ekip lan, kounya la, se rès nèg yo, se Westbrook avèk retou Kawhi Leonard ki pral e montre nou si Kawhi Leonard retounen nan ekip la. Men aprè sa, se Kawhi Leonard ki pou pote ekip li, epi Westbrook ap ba l push pou l ba li a, Harden ap anba Westbrook la pouse yo monte, epi misye li menm pou li parèt anba, pou l pouse, paske misye pa gen twòp ke m ka konte sou li vrèman. Paske si l gen 2 lòt nèg yo plis Harden ki ka deklanche bò kote l la ap byen jwe, l ap jwenn libète l pou l fè sa l gen pou l fè a. Men si se li menm pou gen ki dezyèm opsyon oubyen premye opsyon, ou pa ka pa, ou pa ka gen ansanm avè l. Yeah, sa se yon bagay ki klè. Yon bagay ki klè. Sa w panse de Minnesota, piti a ki avili Kevin Durant? Oh, bon, piti sa men, m renmen misye anpil men, m renmen swag misye, m renmen konfidans misye, e misye pa kòmsi yon nèg k ap pale menm jan avèk Karl Anthony Towns, epi se just pale, ou konprann, se fè bri. Misye pwouve w li, misye jwe byen, misye, yo, m gen anpil respè pou misye nan jwèt la, m panse se youn nan jèn mwen kwè nan li anpil. Si e pa blese, e m wè son nèg ki pa blese anpil tou, so sa son bon bagay pou misye. Men seri sa, bon se Minnesota ap pase sou 4-1. Yeah, seri sa, 4-1, 4-2. Bon se Minnesota ap pase sou 4-1, menm gen 2. 4-1, Minnesota ap bat game 2. Minnesota ap pran premye game kay Phoenix lan, Phoenix ap pran game 4 la, epi nèg yo pral fèmen lakay yo. Bon. Li posib. Ban m poze w yon kesyon. Lè w ap gade, lè w ap gade Anthony Edwards k ap jwe, ki jwè ou wè devan w lè w ap gade Anthony Edwards k ap jwe? Bon. M wè Kobe. Ha. M wè Kobe. E. Depi w wè Kobe ou wè Jordan? E Jordan. Ou konprann poukisa m pa t vle di Jordan, paske m pa t gade Jordan, ou konprann? Non, men pa rapò avèk videyo, ou wè, paske Kobe ak Jordan similè. N ap admèt sa. Kobe pi fò, men yo similè. Yeah. Se moun sa m wè nan Anthony Edwards. Se sa m renmen misye. Misye kon twazyèm moun nan li, misye kon twazyèm moun nan li. On twazyèm moun nan misye. Wi. On guard? Non, on small forward. Huh. Moun ki pase nan tèt mwen, m pa kwè se li. Kiyès sa? Small forward. Yeah. Bon, m pa konn kiyès. Misye gen LeBron nan li, but misye ki pi skillful ke LeBron. Oh, LeBron. Oh, mwen, men e Tracy McGrady te nan tèt mwen. Bon, li gen ti Tracy a, but n ap pale nèg ki chanpyon, nèg ki fò. Misye poko chanpyon tou. Non, m pa di misye nèg sa, non, m ap pale w sa m wè nan misye, but nèg ki chanpyon, Tracy McGrady pa ka vin nan konvèsasyon sou tab moun nan, monchè. Tracy McGrady fò tou, nou gen respè pou li, men m wè 3 mesye sa yo nan misye. E rezon fè m di Kobe, m di Jordan, paske depi w di Kobe ou wè Jordan, paske Kobe se te Jordan ou t ap gade, men LeBron nan se pou fòs misye, paske misye kon se de chase down block l ap fè, li bay LeBron. E lè w gade gwosè misye, tout sa yo, se sa fè mwen vin di sa, mwen vin di m wè LeBron nan misye tou, men m kwè ke misye fò, e yon lòt fwa ankò, Towo a montre nou ke li pa anyen san Curry. Misye mèt kouri tounen al fini a Curry, al fini karyè l a Curry la, paske se bagay pa bon pou misye menm, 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 menm. M tèlman renmen jwèt misye, m pa renmen derespekte misye, men, I mean, m pa ka defann misye ankò, non, m pa ka defann misye ankò. Ah, e menm sa, wè m lage Alan nan wout, pa lage, lage misye nan wout bonè. Wè m lage Alan bonè. Ou pa dire avèk Alan depi. M pa dire, m pa tann lè Alan pral fini pou m ap vin di, oh, Alan pa t janm bon. M tou di l depi kounya. Lè l rebon ankò, m a repran l. M a ranmase l kote m te lage l la. E misye fò, Kevin Durant fò. Si yon nèg pa ke ou pral di Kevin Durant pa fò, ou lan manti, ya m ap di ou pa konn basket, Kevin Durant fò. Kevin Durant e youn nan meyè scorè ke nou wè. Lè w gade size Kevin Durant, sa l ka fè avèk yon boul pou wotè l, tout sa yo, men Anthony Edwards di misye, ban m mennen w lekòl samdi an, vini montre w, vini montre w kòman fè. Anthony Edwards dedouble sou misye nan twazyèm kwadè a, e m te gen tou lè 2 nèg sa yo nan paryaj mwen tou, e tou lè 2 fè sa m te mande yo a, e Anthony Edwards di misye, yo, like, m ap mennen w lekòl, m ap pral montre w kijan yon seri de bagay fèt, e defansivman misye pa gen repons pou piti a. Menm lè Kevin Durant ap skore, si Kevin Durant ta rive nan yon match kote ke l vle dedouble, m kwè ke Anthony Edwards ka kanpe defansivman avèk Kevin Durant. E misye montre w ke Kevin Durant pa ka kanpe avè l defansivman. Men se sa k fè mwen panse Anthony Edwards ap fè yon gwo jwè. Paske se pa yon nèg ki annik vini k ap bat pou l skore 50 pwen sèlman. Ou konprann? Se pa yon nèg k ap vini la, k ap bat pou l skore yon pil pwen. L ap defann tou. E misye defann. E anpil fwa mwen wè kote misye mande pi gwo assignment lan, defann jwè ki pi fò nan lòt ekip la. Se sa k yon gwo jwè. Se sa k yon gwo jwè, men. E gen de nèg, yon nèg tankou Giannis li menm ki di w li menm li p ap fè l. Li p ap fè l. LeBron p ap fè l tou non. LeBron p ap fè l tou. LeBron p ap fè l, nèg sa yo p ap fè l. Ou konprann? Men lè w jwenn yon nèg ki ka skore e ki ka defann, yo, e se bagay nou pa wè depi Kobe. Ou konprann? Depi nèg sa yo. Exactement. So, yeah. E pa pwen li vin fè, li, e pa pede fè pwen sèlman, li montre w m ap fè pwen, m ap defann, m ap mennen ekip mwen, li fè tout bagay pou ekip li. Dènye seri a, Marcos, on rematch de final konferans ane dènyè la, Denver Lakers, e nou pral pati pou menm bagay la ankò. Tout nèg pot bale yo, se bale nou pral bale nou menm, e bale nou vin bale nan NBA a nou menm. Lakers, yo, pwoblèm Lakers la, man, li anpil wi, man. Like, m ap gade yon seri de videyo, gon videyo m ap voye ba ou aprè show a, se byen malere ke nou p ap ka monte l nan, paske se an anglè li ye, nou p ap ka monte l nan show a la. Yo, nèg Lakers yo, m pa konprann kisa k nan tèt yo. Bagay ki rele efò a, m pa wè l menm non. Imajine w, yon ekip gen 2 sezon l ap bat ou. Li bat ou 4 match an pleyòf, li bat ou 3 match ane a, e l bat ou yon grenn match nan sezon avan. So, ou sou 9-0. Ou 9-0. Like, w ap vin jwe premye match a ekip sa a pou pleyòf la, epi ou pa demontre moun ke w vin goumen. M ap gade yon seri de videyo kote ke Austin Reaves kanpe l ap gade. Anthony Davis, m sezi, kanpe l ap gade. LeBron m pa menm bezwen site non l, paske menm si m pa ta di l, n ap konnen l te kanpe l ap gade kanmenm. Menm kont Charlotte li kanpe gade, m pa bezwen di w. Se sa l fè. D'Angelo Russell kanpe l ap gade. Yo, like, kote efò a ti mesye? Epi gade Denver, yon ekip ki sot chanpyon, mesye. Yon ekip ki sot chanpyon, w ap gade kijan nèg yo ap kouri. Nèg yo ap fè tout assignment yo ba yo a. Epi, yo, coach la tou, man. M panse, tout ekip la pa bon, man. Tout ekip la pa bon because, ou sonje lòt jou m ap pale avè w, m di, ah, LeBron gon bagay li di, m pa kwè Lakers ap bat li non. M pa kwè Lakers ap bat Denver non, paske LeBron di, game one pa yon game kòmsi m ta di w pou l vin ap goumen. Se yon feel out game li ye. Kote l ap vin gade kijan ekip la jwe, kisa yo fè, ki scheme ekip la, epi next game pou l vin fè sa l ap fè a. Wi, l ap vin feel kijan l ap vin pran 4-0 a. Yo, yo, ekip la, yo, nèg yo t ap mennen premye first quarter, first half, pou ki bòt 13 pwen. Epi yo, twazyèm quarter a, m pa konn sa k pase. M ap gade match la pandan m ap fè dedikòs. Yo, on ti moman, on ti moman, baz. Avan m bat Jim, avan m bat Jim. On ti moman Denver tounen nan match la, men. M pa t lakay mwen, m ap prese pou m tounen sot travay m vin lakay mwen. E lè m rive, m wè Lakers ap mennen pou 11 pwen. M te nan telefòn nan a on fanatik Lakers, on fanatik LeBron, m oblije separe yo paske se 2 antite diferan, fanatik Lakers avèk fanatik LeBron. Mwen menm m se on fanatik Lakers, m pa fanatik LeBron. Epi m gon lòt nèg ki pat, ki te sou ring nan ki pat fanatik Lakers, ki pa fanatik ni Lakers la ni LeBron nan li menm. Epi m di, oh, apa Lakers ap mennen, Lakers ap mennen pou l bay, pou l, avan katriyèm kwatè a rive, w ap wè yo pèdi lead la, epi yo pral pran 4-0. Fanatik LeBron nan di m, ou fou, menm ane sa n ap bon, n ap bon ane sa, m di, n ap bon ki bò. Kou Denver pase devan, m di misye, ou gad score a, m te di m pa nan match. E m kwè ke antrenè Lakers la, mwen, misye pou bokou, avan m rive sou antrenè a, gon bagay ou sot di talè a, LeBron ki di ke game one se, e kòmsi ou vin gad kisa ekip la fè, se pwoblèm sa. E se sa ke m ap toujou pa ka janm alèz pou m konfòtab avèk misye kòmsi nan anndan Lakers pou m renmen jwè a. Si se pou fò, ou fò. Misye gon mantalite ke ki fè ke kòmsi yo ou pa ka pran l sou lòt nèg yo vrèman paske yo Kobe vini nan game sa pou l bat ou a l ap bat ou paske Ou pa ka di m game 1. Game 1 se game ki pi enpòtan nan yon seri pou mwen menm. Se game 1 avèk game 7. Yeah. Espesyalman lè w deyò. Yeah. Bon, pa, li pa, ou pa bezwen. Ka dikte rès seri a. Menm si w lakay ou, menm si w lakay ou game 1 nan enpòtan paske ou pa ka kite ekip la vin pran premye game lakay ou. So game 1, game 7 se game ki pi enpòtan. Paske ou vin lakay ekip la, ou pran game 1, ekip la gen obligasyon pou l bat game 2 a, ki di l vin gen plis presyon nan game 2. Kounye a ou menm ou pral lakay ou nan, ou pral gen 2 game lakay ou, ou gen pou jere 2 game lakay ou yo pou pa kite yo pran, epi kounye a la, pou fè sa w gen pou fè a. Game 7, ou konnen pa gen, pa gen, yo, si m fè yon erè jodi a, m ka korije l demen, se al chita sòmè a lakay ou, panse pou lòt ane. So sa k fè se game 1 ak game 7 mwen di. Ke di pou vini pou di m ke game 1 ou vin gad kijan ekip la jwe. Lè l t ap bat ou 4-0 ane pase, ou pa t wè kijan l te jwe. Lè l t ap bat ou 3-0 nan sezon, ou pa t wè kijan l te jwe. Ou konn kiyès ou pral rankontre lè w fin bat, lè w fin bat match ou bat la, lè w fin bat New Orleans lan. Ou te gentan konn kiyès ou ka rankontre. Ki di ou pa t fè devwa w pou gentan konnen, ok. Ou fè 3 match avè l nan ane a. Yeah. So, kisa w pral vin feel la ankò, my friend? Kisa w pral feel, like? Menm jwè yo, menm jwè, menm sistèm la. Exactement. Apre sa, gwo danmi coach la li menm, li di w nou gen adjustment pou n fè toujou. M te gentan wè yo nan game nan, but m kite yo pou game 2, m pa ka fè tout nan game 1 nan. E m pa tande sa. Paske m tèlman wè, paske wè mwen menm, tout nèg ki pwòch mwen konnen m renmen Lakers anpil. Menm pafwa, menm training m konn ap gade. But, wè match sa, m al gade highlights, m al gade sa nèg yo di aprè match, paske m konnen se yon dal BS nèg yo pral di. Paske, yo, li pa fè sans pou yon ekip ap ede li, sa se imilyasyon li ye. Imilyasyon. M pa konn dènye fwa m wè y ap imilye Lakers. Tout lè Lakers pa t bon, yo pa t konn imilye yo konsa paske yo pa t konn rive la. Sa se imilyasyon li ye pou yon ekip kòmsi, ekip la kòmsi m ta di w li own you. Like, pa, Lakers pa ka fè anyen fas a Denver, man. Jan yo te di l, jan yo te di l nan parad la ane pase a, LeBron's daddy, Lakers daddy, like, yo, they're right. Yeah. Paske fò w jwenn on jan pou ka bat ekip la. Paske gen ekip k ap bat ou tankou lè Golden State ap bat ou, epòk gen Golden State, ou kapab di kèt, wè, pil 3 pwen k ap bat ou, ok, ou pa, there's no way pou ka stop 3 pwen vrèman. Se sou move jou pou yo ye, oubyen ou jennen Curry, fè Curry ap rate shoot, ok. But, Jokic ap bat ou, Jokic pa bat ou anndan. So, kisa w pral fè? Fè yon chwa. E, lè nèg yo fè yon chwa, e kòmsi, gon kote nan game nan, nèg yo fè chwa, kòmsi, ok, Jokic mèt bat nou, men fòk a make lòt nèg yo, fòk a make sure kounye a ke w ka make lòt nèg yo. E, m te di sa avan seri a, Marcus, m t ap pale avè w. Kite Jokic bat ou a, pa met AD sou li, kite AD al make yon lòt nèg, fè AD al kanpe anba pou jennen nèg yo, si se lay-up yo pral fè, whatever sa lòt nèg yo pral fè a, paske met AD sou Jokic epi, ok, w ap kite Jokic bat mwen, m ap met AD sou li, it's pointless. Ou vin sanse pa fè anyen vrèman, paske ou bezwen, ou pa, AD pa ka fè tou lè de pou ou, AD pa yon center. N ap fòse l jwe center, li jwe l pou ekip la, but AD pa yon center, e ou pa ka expect pou AD pral reponn every night, pou AD ap jwe 30, 36 minit nan yon match pou ou, pou l pral reponn ofansivman e defansivman. Pa etone w wè l disparèt nan game 2 a. Nèg yo, fòk nèg yo, ou gen kèlkeswa moun yo mete sou Jokic lan, lòt nèg yo sipoze make lòt jwè Denver yo kòmsi se Jokic yo t ap make tou. Yeah. Pa kite open menm, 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 menm. Paske ou pa ka gon match pou Quadol Pope ap tiye w konsa, mesye. Li pa fè sans. Ka pou fè 12 pwen, tout nan dezyèm half la. Yeah, like, yè, li pa yè, tout avan sa nou konn ap pede veye Michael Porter Junior. Men yè se te Quadol Pope m te wè. Paske lè Denver ap fè remonte an, se Quadol Pope. Ah, K ap pede mete yon pakèt 3 pwen. Michael Porter fè 19 pwen tou, wi. Li fè l kanmenm, men e pa dominan jan misye konn ap pede fè l avan yo. So, tout nèg yo jwe, tout starting five la jwe yè. Tout nèg yo jwe kòm dabitid. Men yo, kòmsi mwen santi pafwa, lè nèg yo al double team Jokic, ou wè gon miscommunication, swa youn ap frape a lòt, gon kote m wè AD ap frape avèk Rui Hachimura, gon kote m wè Austin Reaves ap frape avèk D'Angelo. Yo, bagay la vin mantal kounye a, man. Bagay la vin mantal, kote ke Nèg Lakers yo, e kòmsi m ta di w, yo pa konnen kisa pou yo fè pou yo bat ekip sa. Si nèg yo te ka pran yon pretèks, yo blese, yo pa vin nan match la, m panse nèg yo t ap fè l. Paske nèg yo pè Denver, men nèg yo pè Denver paske m t ap di sa nan yon esè m t ap fè sou YouTube, kote ke n ap eseye bay match yo live, pou nou kòmante bagay sa yo. Lè Lakers ap jwe a Denver, se pa toujou yon blowout. Se pa kòmsi Denver. Game yo close. Ou konprann? Game yo toujou close. E le plus souvent, Lakers toujou ap mennen nan mitan match la. Epi Denver come back. Sa vle di yon bagay. Sa vle di Lakers gen ka gen kapasite pou yo bat ekip sa. Yo gen talan, yo gen tout sa yo gen pou yo ta bat ekip sa. But for some reason, gon kote nèg yo rive, epi ou pa wè okenn efò ankò, nèg yo pa defann. Ou pa kab jwe fas a Denver pou Murray ap wide open pou fè 3 pwen, mesye. Michael Porter Jr. wide open, Caldwell Pope wide open. Ah, mesye. Non, sa pa fè sans. Li pa fè sans, monchè. Li pa fè sans, man. E nou pa t bezwen fè tout efò sa a, vin kalifye, fè grimas sa la, mesye. Men, pandan n ap di sa tou, gon naratif m wè nèg yo ap met deyò a, menm lè m pa renmen jwè a, m pa renmen l non. Nèg yo vin yon bagay ke play-in nan sove LeBron, fè LeBron fè playoff, men se yon manti. Manti, paske sa fè twazyèm ane e LeBron toujou fini nan pozisyon kòmsi si pa t gen play-in nan, li t ap toujou nan playoff. LeBron fini setyèm de premye ane yo, ane sa l fini uityèm, but li still pran setyèm plas la paske jan yo vin fè l la, ki di LeBron te toujou nan pozisyon, te toujou nan pozisyon playoff, ki di, okontrè m kwè ke li fè l vin pi difisil pou m jwe yon ekstra match pou m garanti plas mwen. Yeah. Men sa pa anpeche ke m rayi l, but m pa ka kite sa, m pa ka kite sa pase konsa. Ki li bagay nèg yo ap di, ou gentan konprann kisa fè ap di. Yeah, paske nèg ap pale de NBA a kreye play-in pou LeBron avèk Stephen Curry. Li vin fè l pi difisil pou LeBron. Curry poko janm kalifye al nan playoff pandan play-in, li toujou elimine. Toujou elimine. Lakers elimine l, epi Sacramento. Sacramento elimine l ane a, li toujou elimine. Ki di, ann sispann bagay sa yo. Nan lòt bò a, Marcos, nan konferans East lan, Boston fè travay li, jan n te di an. Te vin lè on bèl rekò la tou. Yeah. Uh-huh. M panse fò Indiana veye Damian Lillard, e pa bwa. Non, yo pa bezwen veye l. Ah, nèg la fè 35 pwen nan premye half la, li pa fè on pwen nan dezyèm half la, non. Men n ap pale de Damian Lillard. N ap pale de Lillard, nou pa pale de James Harden. Like, Non, nou konn Lillard, Lillard se on big time playoff player li ye. Exactement. So, e sa fè m di sa. Yeah, san Giannis. Nèg yo ap pede di Giannis pa la. Men lè w ap gade Milwaukee, se pa kòmsi se yon ekip ki te gen Giannis sèlman ladan l. Ekip la gen yon pakèt lòt konpozan ladan l ki enteresan. Middleton tounen, e nèg yo gen, e vin jwe basket. Misye vin jwe basket, men l fè ti pati pa l la. E ou gen patnè a, e, ah, Lopez. Lopez ki toujou ap fè travay li nan mitan tèren, nan, m ap di nan mitan tèren, antanke center. So, m panse se yon bon ekip ke nèg yo ka pase Indiana avèk Lillard. Men apre Indiana, li ka difisil. Men pase Indiana, e paske si nèg yo pase Indiana, nèg yo te twazyèm, e yo va jwe avèk, New York oubyen Philadelphia. But New York. New York ap pase. New York ap pase? New York ap elimine yo. San Giannis oubyen avèk Giannis? Oh, san Giannis, nèg yo, e New York ap elimine yo. Avèk Giannis, l ap difisil. San Giannis, y ap pran 4 a 1. A Giannis, y ap pran 4 a 2. Giannis fè diferans yon game. Bon, sa va depann de jan Giannis tounen, I don't know, but l ap difisil pou New York. But m kwè ke, non, avèk Thanasis, nèg yo p ap pèdi. Yo, kite nèg la repo non, mesye. Kite nèg la repo non, mesye. Kite nèg la repo, anba. Nèg la e dezyèm frè ki pi fò a. Kite nèg la repo, mesye. Nan kat frè, li menm li se dezyèm nèg ki pi fò a. So, kite l an repo, mesye. Misye pi fò ke sa k te nan Lakers la? Wi. Oh, kot sa k nan Lakers la, kote l? A li k pran bag avan, li k pi fò. Yo, lòt jou m gade yon videyo, Giannis ki blese. Yo, Giannis blese, misye se tou antre nan. E match ap kontinye. Yo, kisa l te vin fè? Kisa l te vin fè? M di kòman sa? Ok, m konprann nèg la e fò, men but ou gon match w ap jwe. Misye blese tou. Misye tou rantre nan lakay ou. Misye pa gen kontra nan ekip la non. E lè kòb Yanis a Yanis ba li. Yo. Mesye oh. Kòman nèg yo ap pran yon pwofesyonèl mesye? Ah, san respè pou nèg la mesye. San respè men. Banm di w, ant Thanasis avèk I'ma make them both. Kèk moun se ki useless nan NBA a. Yo, sa fè m ri. M ta renmen moun yo wè bagay video I'ma make them both. I'ma make them both. Epi l rate tout. Yo. Misye nan Charlotte kounye a, ba. Misye nan Charlotte kounye a. Genlè Dallas te gon pwoblèm a misye. Yo te gon pwoblèm a misye, konpòtman misye, yo pa t janm renmen l. Enben, se sa nèg yo pa konprann nan Marcos. Tout nèg bezwen yon Draymond Green, but nou pa efektif menm jan a Draymond Green. Kòm nou gentan fè anpil pale jodi a, n ap gen pou n pale de Golden State. Anpil, gen anpil tan pou n pale de Golden State, yo pa okenn kote la. Gen anpil tan pou n pale de Golden State. Men tout nèg, gen anpil nèg lan lig la k ap eseye kreye karaktè ke Draymond Green genyen an. Men nou pa Draymond Green, nou pa efektif ansanm avè l. E a la minit ke li pa, ekip la pa anbrase sa ke w ap fè a, ou p ap ka ret nan ekip la. Ou p ap kapab. E m kwè ke ou kapab wè Boston amelyore vrèman, men m kwè ke petèt se pou menm rezon sa k fè Boston pa t kontinye a misye tou, ki di ou pa pote anyen pou mwen vrèman, e poukisa pou m kenbe w, epi ou gon karaktè ki pote pwoblèm pou ekip la, paske misye se youn nan rezon k fè Miami bat Boston ane pase, paske misye ranse a bouch li anpil nan seri a, e di e sa k rive. Nan lòt seri yo, Orlando, n ap di Orlando mèsi pou patisipasyon l. Orlando Cleveland, yo fè yon bèl sezon. Orlando fè yon bèl sezon, pa t gen moun ki te prevwa ke. Yeah. Pa gen moun ki te ka di yo te panse Orlando t ap fini la. But gon nèg ki te di m Detroit t ap fè playoff. M pa pale sou sa twòp, misye gen pou l vin nan show a. N ap tann misye pou l vin esplike nou. Nou pral fè misye pale pou nou paske m di misye non, men m regrèt e pa nan video misye te di sa. M di misye non, misye, oh, misye manke pa pran screenshot yo. Nou gen screenshot yo. Lè misye reyalize, lè Orlando, lè Detroit rale 27, 27 defèt la, misye di, kèt, bagay yo twòp pou mwen. Misye gen pou l vin la nan 2 semèn, nan 2 semèn, 3 semèn ak gen misye nan show a. Pou, paske misye gen eksplikasyon. Fò m ta renmen konn sou kisa misye, sou ki baz ke misye te chita. E whatever sa misye t ap bwè oubyen ap fimen an, n ap di misye fon poze. Pa bwè l, pa fimen l ankò, si w fimen, paske m konnen w pa fimen, men ou te fimen yon bagay kanmenm jou sa, paske li pa fè sans. Paske m pa gen pwoblèm, m pa pral bay manti, m pa t panse Detroit t ap mal a se pwen, Marcos. Ah, mwen m te panse yo t ap mal baz, m pa ba w manti. Non, pa a se pwen. Non, m pa t mete yo nan playoff. Pa a se pwen, men sa va. Ane avan, Detroit, wi, men Charlotte. Ane avan yo pa t nan eta sa, se sa fè m panse ke yo ta pral amelyore petèt. M kwè yo te gen yon 27 match ane avan, m di yo t ap amelyore, yo gen 24, 28, 29 oubyen 30. Men nan nivo yo te ye a la, m pa t atann mwen, m pa t atann mwen a sa menm, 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 menm. Ah, antouka, misye fè yon bèl kòb la. Kiyès? Monty Williams. Misye fè yon bèl kòb. Non, men ane pwochèn, ane pwochèn yo p ap nan nivo sa non. Oh, ok, ann gade pou nou wè. Ok. Ok, ann gade pou nou wè. So, kiyès ou panse ki p ap bon ane pwochèn la? Ki p ap bon? Menm bagay yo, Detroit, Charlotte, Washington. Washington. M kwè San Antonio, San Antonio ap retire kò l anba. L ap pran lòt moun ankò ane a, l ap retire kò yo anba. Sa vle di, wè sa pi difisil, wi, mesye, ane pwochèn. Sa pi difisil ane pwochèn. Lakers ap, Lakers pral anba, wi. Si yo pa fè yon mouvman. Si LeBron retire, Lakers pa pral anba. Golden State ap anba, wi, si yo pa fè anyen tou. Yeah. Paske pa bliye, Ja Morant sipoze tounen. Si Ja Morant tounen an sante, Memphis p ap menm jan ane a. Wè sa pral difisil, wi, mesye. Memphis p ap menm jan. Oh, Utah k ap, Utah, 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 yeah. Utah ap anba. E pa bliye. Houston ap vin pi bon. Houston fè yon bèl, e sa, e Houston pral di la, Houston fè yon bèl ane, ane a, ki di, yo gen espwa, y ap pral fè anpil lòt bagay ane pwochèn, ki di, yo, wè sa ap ankò pi difisil, e nèg, gen de nèg yo pral kòmanse fè playoff nan West la, menm jan a nèg nan East yo ap fè playoff la a 37 viktwa, wi. Paske ba yo ap. Wi, nèg, oh, paske ou pral pèdi anpil match kounya, gon seri de match ou ap pede genyen, ou p ap ka genyen yo ankò. Yeah, exactement. Ou p ap ka genyen match sa yo ankò. East la li menm se paske l fèb, men West la e paske l ap difisil ki fè l ap konsa. West la ap difisil, yeah. Kounya la, sa pou nèg West yo fè lan, nèg yo gen pou yo jwe, nan lè yo al jwe lòt bò a, nèg yo, pou yo bat tout nèg lòt bò yo, nèg, lè yo travèse al jwe a lès, pou yo bat tout nèg yo, yo gen 30 match, yo gen 30 match pou yo jwe lòt bò a, bat tout 30 match sa yo. Yeah. M kwè pa gen lòt bagay non. So, ap gen game, ap gen game aswè a. So, nou p ap rete, nou p ap kenbe nou twòp pou n ka al gade game 2 yo. E aswè a la e match, dezyèm match playoff yo, Marcos. Lakers. Genyen Lakers k ap, non, wi, wi. Lakers ap jwe a 10 è, epi gen Orlando a ki kòmanse deja, ki ta sipoze pral fini la, epi gen Philadelphia avèk New York la tou, ki ta sipoze ap fini talè konsa. So, gade pou n wè, e m kwè ke tout bagay sipoze nan lòd. Depi aprè game 2, bagay yo kòmanse pran plas yo, n ap ka konn. Sa kòmanse kwit. 2-0, Denver ap 2-0. Non, alèz, alèz, alèz. Sa li menm mwen si. Denver ap 2-0. Sa pral fè 10 viktwa afile. Ok. Bon bagay. Voye, voye LeBron ale, man. Antouka, se la ke n ap kanpe epizòd la. N ap di tout moun mèsi paske yo te branche. E randevou pou lòt semèn si Dye ve. E pi n ap di tout moun pase yon bòn fen de semèn. E pi a la pwochèn. Alright, bye bye tout moun. Mèsi paske w rete nan fen videyo a, kidonk randevou pou yon lòt epizòd. Bye bye tout moun.